Kòman w ye? Sa rive w deja ke w tande moun k ap di w egoyis, pa vre? Ah entèl, entèl pa ret sou mwen ankò non, entèl toujou sou stil, entèl se yon egoyis ke l ye. Sa rive w deja ke moun trete w konsa, moun panse konsa de ou? E videyo sa, se espesyalman pou ou li ye. Rapwoche. Byenvini yon lòt fwa ankò sou platfòm pa w la ki se Ricky Haiti e se toujou yon gran plezi avèk anpil lanmou, kè kontan pou nou fè ti pale ansanm avè w atravè aparèy sa ke w ap gad videyo a. Ebyen jodi premye avril lan, byen enstale w paske nou pote yon ribrik ki trè trè espesyal ke nou pot pou ou ki rele Motive w. Ebyen jan non l di an, Motive w se yon ribrik ki kapab motive w pou ale vè lavan, pou nou pouse w, pou nou ankouraje w, pou nou akonpanye w pou ale vè lavan nan lavi w. Byen enstale w, n ap vini kounya. Jodi a vin pale w de antouraj. Antouraj ou. Ki stil de moun ou genyen nan antouraj ou? Nou konn tande ti fraz sa? Di m kiyès ou frekante, m ap di w kiyès ke w ye. Se yon fraz ki ekstrèmeman enpòtan. Jodi a, m vin poze w kesyon, ki 5 moun ou genyen nan lavi w ki bokou pli pwòch de ou menm, ki plis zanmi w? Moun ke w rele bestie an, moun ki se best friend ou an, ki jan de moun ke li? Anpil gwo otè, anpil gwo liv lèse konprann ke nou se rezilta, nou se mwayèn, nou se fwi 5 moun ki bokou pli pwòch nou, 5 moun ki nan antouraj nou ki bokou pli pwòch nou, 5 zanmi ke nou genyen. Ou menm jèn fi k ap gad videyo sa, imajine w ke 5 bestie ke w genyen yo, 5 moun ke w gen nan kontak ou ki plis zanmi w, se moun ki renmen bouyi zen, ki renmen kale pwa, ki renmen fè tripotay, ki renmen pran mari moun ye. Ki stil de moun ke ou menm w ap ye? Envolontèman. Idem pou ou menm jèn gason. Jodi a m vin di w ke li enpòtan pou ke chwa de moun k ap nan antouraj ou, chwa de moun k ap bokou pli pwòch ou, s on chwa ki jidisye ke l ye. On ansanm de moun ki nan lavi w, ki pa la pou pot on sirpli nan lavi w, ki pa la pou pot plizyè nan lavi w, men ki la sèlman pou dekouraje w, demotive w, demobilize w, rann ou about. On ansanm de moun lè w di la, Bestie, ou konnen m pral fè on biznis, ou konnen m ta renmen achte tèl bagay, men ki la, ki pou dekouraje w, pou di w, a biznis sa, li p ap reyisi, li pral fè fayit, jis avan menm ke w kòmanse l. Jodi a m vin poze w kesyon, kisa moun sa ap fè nan lavi w jounen jodi a? Sa moun sa w ap fè nan lavi w? Jodi a m vin poze w kesyon, 5 ane ki sot pase yo, ki 5 moun, panse? Ki 5 moun ki te nan lavi w e ki kontribisyon ke moun sa yo pote, kontribisyon pozitiv ki rann ke jounen jodi a w rive kote ke w ye a? M ta renmen w fè yon ti refleksyon. M ta renmen w reflechi 5 moun ke w ap rele bestie yo, 5 moun ou genyen ki bokou pli pwòch nan lavi w aktyèlman la. Ki kontribisyon pozitiv ke y ap pote nan lavi w aktyèlman ki pral rann ke w vini moun ke w swete ye an 2026 la? Nan 5 pwochèn ane yo? Kay ke w swete genyen an? Machin ke w swete achte a? Couple, fwaye, pitit ke w swete genyen an? Homme d'affaires, femme d'affaires ke w swete ke yo rele w la? Peyi ke w vle vizite nan 5 pwochèn ane yo? Èske moun ki nan lavi w kounye a yo, 5 moun ki bokou pli pwòch nan lavi w yo, y ap kontribiye pou ke w kapab moun sa ke w swete ye a? Lè n ap pale de kontribisyon, nou pa pale de yon kontribisyon ekonomik. N ap pale de yon kontribisyon moun sa yo, èske yo prè pou yo ekri yon ti mesaj, pou yo ba w yon apèl, pou yo ankouraje w, motive w, pou pa bay vag, pou kontinye sou liy sa ke w prale a? Nou pral fini videyo sa, men nou vle atire atansyon sou yon aspè ki vrèman enpòtan. Jodi a nou pa vin ankouraje w, nou pa vin motive w pou egoyis nan yon move aspè, ditou pa, okontrè, n ap toujou ankouraje w pou konseye tout moun, motive tout moun, men sou sa ki gen awè avèk moun ke w ap fè chwa pou vin nan lavi w, moun ke w ap fè chwa ki nan antouraj ou, si yo vle rele w egoyis, ke yo rele w egoyis, men ofinal se pa ke w egoyis, ou sèlman tou senpleman fè yon chwa ki jidisye. Jis avan ke n fini videyo a, nou vle kite kesyon sa pou ou. Ki 5 moun, èske 5 moun ki nan lavi w aktyèlman la yo, y ap kontribiye sur le plan positif pou ke w meyè moun nan 5 pwochèn ane yo? Panse sou sa. Se te Ricky Haiti, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, Bibil, place Belleville.